E Trisha, bonswa Trisha, kijan w ye? Sa k ap fèt? Kòman bagay yo ye? Bonswa Blue Sound. Anvan m kòmanse, bon, m ap di tout fanatik Radyo Alliance Inter yo, m ap salye tout fanatik Radyo Alliance Inter yo, tout fanatik Blue Sound yo, tout fanatik Trisha yo, m ap di nou bonswa. E m ap di nou byenvni nan live la. Live sa a s on live sa a n ap fè an la, s on Se pou n aprann plis de Trisha, pou n konn kiyès Trisha ye, Trisha pot konsèy pou nou aprann plis de Trisha, pou nou aprann plis de Blue Sound, epi pou n pote bèl konsèy a Chita, tant d'autres ankò. Exactement. Bon, n ap di nou tout byenvni, epi n ap di nou mèsi paske nou kòmanse swiv nou la, pataje live lan pou nou silvouplè, pou n ka rive kote n vle rive an, pou konsèy pataje folder an. Tout moun yo. Ok, Trisha, e nou remèsye w paske w te prezan avèk nou nan radyo an. E nou pral pale anpil bagay, ou konn sa byen. Anpil bagay. E n ap salye w, e bonswa Achita, kijan w ye? Achita PJ oubyen? E chak semèn mwen wè gon sinyati, m pa konnen. M pa konnen kiyès egzakteman ki bon papa w. Genlè e PJ a, e mwen Elik la. E bonswa Achita, kijan w ye, sa k ap fèt? Bonswa Blue Sound, bonswa Trisha, bonswa tout moun k ap gade live lan. Mwen byen, mwen anfòm. Nou la jodi a pou nou fè de bagay pozitif avan. Apre sa, de bagay chawa, m espere, pa vre, Trisha? Anpil chawa pral pete. Exactement. Pou nou bay de konsèy tou, paske nou konnen nan moman la, mond lan boulvèse avèk yon enfeksyon, yon maladi ke tout moun. Se kolona? Ya, ke tout moun on ti jan pè, tout moun ap viv an krent pou nou pale de bagay sa yo tou. Exactement. E nou remèsye w tou, Achita, paske w la avèk nou anpil bagay. Epi, se Achita, Achita PJ. Oh, Achita PJ, eskize. Eskize. E nou remèsye w paske w la avèk nou, but ou konnen nou pral pale anpil bagay, e nou pral pote de konsèy tou, e pou jèn fi, jèn gason, e k ap swiv nou. E pou nou kòmanse, n ap kòmanse avèk Trisha. E se kiyès Trisha egzakteman? Ki kote Trisha soti? E pou l rive la, e ki biznis Trisha, kisa k pèmèt Trisha rantre kòb, tou sa. Konbyen tan Trisha gen isi? N ap kòmanse ak sa. Konbyen tan Trisha gen isi avèk nou Chili? Trisha gen 4 an Chili. M gen 4 an Chili. Bon, kisa m fè? Mwen travay. Pafwa tou, m konn gen ti biznis mwen fè, ti ak tan dot aktivite. Tankou m konn vann rad, m konn vann perik, epi m fè marketing. Epi, bon. Ou pa janm ban m marketing non. M konn fè pou ou lòt sa. Ok, trè byen. N ap enjoy. E èske Trisha satisfè de pwogrè li nan peyi Chili pandan 4 an sa? Bon, tout moun konnen deja, bon, jan pou m ta satisfè a, m pa satisfè nan pwen pou m ta satisfè a, men kanmenm mwen satisfè. Men ak yon pousantaj ou satisfè? M panse m ka mete li ak 60 pousan. Oh, anpil satisfaksyon. E Trisha, but nou konnen kiyès Trisha ye. Nan tout pwogram Trisha rive, se yon kesyon de bouda anlè. N ap pase l pa pijon manje pijon. Trisha leve flè l ap voye sou tout pijon nèt. E Trisha, èske jan de aktivite sa yo, nou konnen Trisha marye, se sa? Trisha marye, l ap viv an fanmi? Wi. E pitit, bon, pale de tèt ou Trisha. Bon, Trisha marye, m gen 2 zan, 2 zan, 3 zan maryaj m pral genyen. Oh, mezanmi. Mwen gen yon timoun ki gen 2 zan, ki pral gen 2 zan, ki gen 2 zan. Yon fi? Yon ti gason. Ok. Ki gen 2 zan. Trè byen. E m ap viv avèk mari m nan kay, fanmi m, tou sa. Ok, ok, trè byen. Men, èske pa janm gen yon jalouzi Trisha, kòmsi lè Trisha rive nan yon pwogram, bouda anlè, Trisha chavire pwogram nan tèt anba. Moun yo gen dwa t ap fè pwogram yo anndan chanm, Trisha pran pwogram nan, lage l sou salon, lage l nan lakou. Èske pa janm gon jalouzi pou patnè w lan, lè ou rive lakay oubyen tou sa, oubyen an piblik, pa janm gon jalouzi ki. Non, pa konn gen jalouzi. Sa k fè sa? Paske li konn ki moun li gen nan men l lan, li konnen, men pa kounye a nou ansanm, nou gen 11 an ansanm. Li konn ki moun li gen nan men l lan, li fè m konfyans, m fè l konfyans, epi m panse fò m lib tou, paske menm lè kòmsi m gen relasyon, wi e mari m, men mwen m merite libète m, m pa fèt pou m esklav, m pa kwè anyen k fèt nan esklav rive byen, m pa kwè sa. Trè byen, trè byen, trè byen. Li konnen m tou, but. Trè byen, men fò l sipòte m. Ba yo gen prensip, mwen menm se nèg ki jalou anpil mwen menm. Non, sa pral depann. N ap kraze lit la, Mwen m gen prensip, tout moun konn sa, m gen prensip, m gen prensip, m pa moun ki nenpòt ki jan, lè m rive yon kote, ki ap fonksyone nenpòt ki jan, k ap fè sa k pa sipoze fèt. Non, ap site tou sa. Ou kraze lit la, moun ka parèt la, li di, ah, Kisha gaye wonn nan, men yo pa ka di Trisha te ret nan wonn nan. Li renmen jan m ap vibe, li renmen jan, li renmen, men yo pa ka di Trisha te mò nan wonn nan. Mò nan wonn nan. Yo pa ka di pijon manje pijon sa. Non, non, non. Jamè. E bon, nou kontan Tricia e yon trè bèl fanmi, yon trè bèl relasyon, paske yon relasyon konsa li pa fasil, but pou wè Tricia k ap kraze lit la konsa e pa janm gon jalouzi, pa janm gen kouk tire. E nou panse sa yon bèl egzanp pou tout jèn fi, tout jèn gason ki renmen. E men pa pede fè salte nou nan lari apre sa vin di yo nou ka lib, nou ka sesi non. Fò n aranje nou wi medam, m konnen nou. Bann pijon. E n ap salye Archita ankò yon lòt fwa. Sa k ap fèt Archita PJ? E kòman w ye? E ou di nou tout bagay deja kijan w ye. E sa k pase Archita ap viv an koup oubyen Archita gen mari? Pale nou pale nou un peu plus de Archita. Diamond n ap rive sou ou. Ok, m kwè tout moun konnen kiyès Archita ye deja. E si yon moun pa konnen, mwen se yon influenceur nan Chili, mwen se yon jèn aktris tou. Ay, kesyon sa poze m si m gen mennaj, si m gen mari a. M pa di w si w gen mennaj non mwen, m di w si w an koup. M pa konnen bagay gen mennaj. Isi a e pijon k manje pijon l ye. Epi n ap tou pwofite salye Dream Team ki antre nan zòn nan la an bèt. Nèg sa yo antre an bèt la nan zòn nan. E ti milyonè Dubaï. Epi manadjè Mohamed. E san eskize, san dekoupe pawòl ou Tricia eskize. E n ap salye Dream Team lan k antre la an granmoun ki pral fè yon lòt bagay. Men Dream Team mete nou bò kote m non, si n pa jwenn plas se bò kote m nou ye wi. E n ap kontinye avèk Archita. Èske Archita an koup oubyen Archita ap viv pou kont li oubyen pijon manje pijon l ye? Bon, Archita gen yon moun nan vi l, wi Archita gen yon moun nan vi l, men si l an koup sa s on lòt bagay. Lè w di ou an koup sa s on bagay ki on lòt nivo. Men yes Archita gen yon moun nan vi l, yes Archita gen yon moun ke l ap pataje des sentiments et des lòt bagay. Pataje de tou lè bagay. K ap manje pijon an. Non, se, non, m pa nan kad pijon manje pijon an, non. Mwen gen yon moun nan vi m wi. M pa konn, m pa konn, bon, eskize wi. M panse e pijon manje pijon, e mwen pou ta ba w siyifikasyon l, ou pa ka di w pa nan kad pijon manje pijon, nan ki kad ou mete l? Non, si, non, imajine w, si m fè pati, non, si m fè pati Dream Team, fò m konn sa k pijon manje pijon. M gon gran pwofesè ki se Mohamed, ou konprann? Si ti bagay sa w ap fè, ap fè Depi lè Modèmond wi, depi lè Modèmond wi. M gen presyon. Ou wè jan manman Mari te ansent? Li pa t nan anyen tou non. E pijon ki t ap manje pijon wi. E, yes, ou gen yon moun nan vi w, but ou pa ba nou bagay la klè men kanmenm, m pa konnen si piblik la ap satisfè. E m pa konnen si nou ka ouvri yon kad pou piblik la rele pou l poze kesyon tou, pou l poze Tricia kesyon, Archita kesyon. Nou ka fè sa PDG? E n ap ouvri yon, n ap ouvri yon kad la pou piblik lan, moun ki ta renmen konnen Tricia plis, ki ta renmen konnen Archita plis, e ti mesye Dream Team yo tou, e m ta renmen nou, m pral ouvri yon kad la pou nou rele, pou nou poze kesyon nou vle, e m ap fè nou konnen Ti Milyonè sou bò goch mwen, e Manadjè Mohamed sou bò dwat mwen, e n ap avanse pou Galile. E n ap kontinye e avèk Archita. Archita, konbyen tan ou gen isit e ki kote e ki kote ou soti Ayiti, tou sa? Chak lè yon moun poze m kesyon sa, ki kote m soti Ayiti, se yon bagay ki vrèman difisil pou m reponn. An bon ti dlo. Manman m soti Jeremi, papa m soti Gonayiv, mwen menm mwen fèt La Pépinière, men blòk pa m se Kafou. Sa vle di m soti 4 kote sa yo. M pa ka chwazi youn pou m di m soti tèl kote. Men ou genlè plis, ou genlè plis pou Kafou. M renmen Kafou anpil. Ou gentan wè sa. E ou l ta ye. E epi n ap tou pwofite salye DG Polo, m pa wè misye anba live lan. E n ap salye w frè m. E Archita plis pou Kafou, se sa. E konbyen tan Archita genyen ap viv Chili? Mwen genyen 3 zan depi m ap viv Chili. Èske ou satisfè de pandan 3 zan sa a? Satisfaksyon non. Mwen pa kwè gen moun ki janm satisfè de anyen. Toutotan w ap viv ou toujou espere plis. Men nou pa ka fòse Bondye twòp tou. Non. Kenpòt moun li ap. Lòt sa, èske w satisfè de sa w ap fè jodi a? Ou pa vle rive, ou pa vle fè plis? Monchè, m poko satisfè, men m pa ofanse Bondye paske m pa t la, m te lwen. Se konsa, ou pa ofanse Bondye non. Toutotan w ap travay, se pa ofanse w ofanse. Se Wi, lite w ap lite. men fò bay pousantaj kote w ye, fò bay satisfaksyon w genyen de kote w ye an. Kanmenm, paske kanmenm si w la, si w ap viv, ou gon satisfaksyon fò w ap viv, ou pa t ap la, ou pa t ap la ankò. Ou pa dakò? M ka di li 50, 50 pousan. Ok, 50 pousan. Nou aksepte. E kòm ou di m pijon pa manje pijon. Oh, yeah, mwen gen yon moun nan vi m, ok? Sa l ye? Sa l ye? Kòman sa l ye? On pijon? Non. Ou gon moun nan vi w men ou p ap viv, ou p ap viv e a moun. Non, mwen pa viv. Enben pijon k ap manje pijon jiskaprezan. Jiskaprezan pijon manje pijon. E Archita ou satisfè de 50 pousan e sa? E nou pral ouvri yon kad la pou nou pale un peu plus. E nou konnen gen anpil, e jan Tricia sot di l talè an, ke li se yon fi ki marye, men li sipoze gen libète pa li. E se yon gwo bagay, men konsa tou, li yon ti bagay piti. Pou ki rezon? Chak moun ap pran l nan kad pa yo. Fi k ap fè pye lejè a, li pral pran libète an kòm yon eskiz pou l fè pye lejè. Fi ki gen respè avèk tèt li, li pral pran libète an kòm yon privilèj pou l pwouve kiyès li ye. M pa konn si nou konprann sa m di w lan. M konprann sa w di a, men sou pwen sa a, m pa kwè libète. Èske w renmen libète ou menm Achita? Mwen renmen libète m nan sans pa m. Men ou gen respè pa w. Ou gen respè pa w bay. Yes. Si w pa bay respè, si w, èske si w pa bay respè ou konnen, si w pa bay respè ou sipoze resevwa de twa kalòt? Se pa sèl kalòt non, gen ti kèk ti kout kouto k ka pran bò bouda m tou. Alèz, m dakò wi, m dakò, li ladann tou wi. Sa fè pati de show a. Sa fè pati de li. Men se Yes. Jan m t ap di w la Blue Sound, gen moun ki panse libète se kite moun nan la ou menm w al fè afè pa w, non. Al fè salte. Li pou fi, li pou gason, se pa sèlman pou fi a. Gason an tou. Ou gen dwa sòti, ou gen zanmi w. Anvan w te gen yon vi an koup, chak moun te gen vi pa yo pèsonèlman. Ok. Plis ke w nan koup sa pa vle di pou w bliye vi pa w la, pou w jis rete nan vi an koup la, non. Deyò de koup la chak moun gen vi pa yo, gen aktivite pa yo, gen bagay pa m mwen renmen, gen bagay pa moun nan l renmen. Ok. E Trisha, ki, ou ka modifye sa l di an plis, ou ka pote yon ti eksplikasyon an plis? Sa l di an, kòm m te ka elaji li pou li, kòm li bay li yon tou kout. M panse ke menm lè vrèman vre ou an koup, chak moun gen vi pa yo. Pandansetan w ap fokis jis pou fè moun ou avè l lan plezi, fòk ou pa bliye fè tèt ou plezi dabò. Paske se ou k pou renmen tèt ou, apre sa ou menm pou w ka santi, èske w konprann? Pou moun nan renmen w tou. Ya, paske ou pa ka nik rete ou di konsa, waw, m an koup, ban m bat pou m fè entèl plezi, pandansetan ou menm w ap mouri ofon, ou menm ou pa alèz, non. Fòk ou alèz, apre sa pou patenè w, apre sa pou w ka rann patenè w alèz. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di ke fòk nou toulède, menm lè ke ou gen libète, ou lib, pa fòseman lè w lib lan kòmsi pou w al fè tenten. Men ou lib w ap fè sa k bon. Ou lib, epi fòk moun w avè an li menm tou fòk li akonpanye w nan tout sa w ap fè. Depi l konnen se yon bagay w ap fè, kòmsi ki ap bon pou ou, ki ap bon pou li, pa fòseman li ka pa bon pou li. Men pandansetan li gentan konnen bon m nan relasyon avèk yon moun, sa l ap fè an li renmen l, fòk mwen ka sipòte l. Paske depi moun nan pa alèz nan relasyon an, Gon fanm ki te di m fè nan parèy mwen an wi. Non, pa gen relasyon. Paske si ou imajine w ou renmen DJ, ou gen yon fanm, fanm nan ap di w non, Blue Sound ou p ap ka jwe tèl kote, ou p ap ka fè tèl sesi, ou p ap ka. Depi moun nan pa renmen pwofesyon w, moun nan pa renmen w. Depi moun nan pa renmen sa w ye, moun nan pa renmen w. Paske anvan moun nan a kòmsi vin wè tèt li, li sipoze wè w ou menm tou. Ou konprann? S on gwo bagay ou di la, s on pakèt bagay ou di la. E ou merite aplodisman wi. Men kòm nou nan studio a, e bat men pou bat men pou Trisha anba live la mwen tanpri. On pakèt bagay. Men èske tout relasyon ki egziste kounya la nan moman sa la n ap viv la merite e privilèj sa ou di a privilèj sa kòmsi. M panse tout relasyon merite l, tout relasyon nèt merite l. Kèt jan relasyon ye la menn Trisha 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 Paske tout moun se tout moun gon bagay yo renmen, tout moun gon bagay kòmsi ki fè yo plezi, yo santi yo anfòm lè yo ap fè l, èske w konprann? Men banm di w Tout moun ta sipoze lib paske tan esklav la nou n ap viv la m pa t konnen l mwen menm tan esklav la Men libète sa w mande a Trisha Libète sa w mande a èske w konnen nan 100 fanm ki egziste la 90 pa ka jere libète sa w mande a? Non, sa pral depan de chak moun. Non, èske w rekonèt sa? 90 pa ka jere libète sa w mande a. Wi, m konnen, m konnen, m konn sa. Paske gen anpil fi, mari l ap ba l tout sa l bezwen. E m panse, m konprann ke se pa byen materyèl sèlman ki nesesè. Lanmou nesesè tou. Men m konnen gen jèn ti blòdè la k ap, kòmsi nèg la bay madanm ni love epi l ap travay di e okipe menaj li, epi sa pa anpeche pijon manje pijon. Aryè! Aryè! Se sa k fè m te di w, eskize Trisha, se sa k fè m te di w, ok, mwen gen yon moun nan vi m, men m pa ka di si m an koup. Blue Sound. Yes, yes. Sonje m sot di w, yes, mwen gen yon moun nan vi m, men m pa ka di si m an koup. Ok. Ou wè sa w ap di an la, moun nan gen dwa gen yon moun nan vi l, yes, y ap viv nan kay, y ap bagay, poutan yo pa an koup. Ok. Moun nan li santi l toujou lib pou l fè sa l vle, pou l ale kote l vle, li toujou ap chèche, toujou l toujou ap triye. Gen anpil moun ki jis panse jwenn yon moun ou renmen avè l, nou vini nou fè tili titi, de twa jou n ap viv nan kay nou plase, sa vle di fanm sa se fanm mwen, sa vle di nèg sa se nèg mwen. Non. Nou ka toujou, youn ap viv ansanm Nou ka toujou konekte, youn ap manje lòt san pwoblèm. Poutan nan tèt moun nan, ok, li poko prè pou l genyen yon relasyon. Lè ou di w gen yon relasyon, sa se yon gwo mo l ye wi. Yon gwo mo. Si e pou sa, si e pou sa, si e pou sa, ti mesye Dream Team yo chaje relasyon wi. Non, imajine w. Imajine w. Relasyon sou relasyon. Relasyon sou relasyon. Imajine w jan Mohamed renmen krèy li epi pran yon fanm renmen avèk Mohamed pou l di l non w pa ka al nan krèy. Sa merite yon katouch. Pou l di non w pa ka al nan krèy. E non men an reyalite, n ap pale trè serye la, sa enpòtan, e lè w ap pale de Mohamed renmen kè li, mennaj li ap di l pa ka. Gon responsablite ou pran, fò w konnen gon seri de bagay fò w kite dèyè. Se sa k fè, gon seri de responsablite, ou pa ka pran yo. Salye Mohamed sou track la pou mwen. Non, m p ap salye l non. Li menm tou l konn sa. Se yon nèg, se yon nèg li pale, men se yon nèg ki gen respè tou wi. Se yon nèg li panse tankou granmoun tou. E dè ke ou konnen w ap enjoy, gon ta de choz ou konnen fò w ba yo limit. Dè ke ou pa ba yo limit, relasyon w pa p janm, ou menm tèt pa w, ou menm ou p ap janm mache. Ou p ap janm avanse. Gon level ou pran gen de mouvman ou sipoze kite l. Ou wè sa m vle di w lan? E dè ke Mohamed gen yon fi li renmen, li chwazi marye, li chwazi fè pitit. Gen yon krèy. Non, li ka pa kounya. Li ka pa kounya, men ap gen, ap gen, Mohamed pa ka di li pa janm renmen nan lavi. Sa pa ka fèt. Li pa ka di li pa janm renmen nan lavi. Li pa ka di li pa janm damou nan lavi. E Mohamed poko ka di m li poko janm kriye pou fi. Sa pa ka fèt. Tout jèn jan w wè yo la k ap moute moun, pijon, ap manje pijon moun, se nèg ki kriye pou fanm anpil. M pa konn si l kriye non, men m konnen l te met ajenou. Ah, li enben nan mize l. Enben nan mize l kanmenm. Li nan mize l kanmenm. E n ap salye tout nèg, n ap salye tout nèg Team Lari yo k la. E Tricia, e m ap, kesyon sa pou nou tou de. E avan tou, ki laj Tricia? 25 ans. Tricia gen 25 ans. Ashita? M ap di 25 ans tou, menm si se 22 m gen. Mezanmi, se yon pren, se yon pren, se yon pren. Aswè a m pral jwe 25, 52. Mwen gen 22 ans, men m renmen di 25 paske lè w genyen plis laj, moun plis pran w oserye. Yo renmen di m timoun. Mande nou padon, medam. E, kòman nou wè, 25 ans nou trè jèn. E, nou se de bebe. E, kijan nou wè avni jenès ki nan menm laj avè nou an, nan 5 a 10 an ankò nan Chili, jan bagay yo ap avanse la? Kijan nou wè avni nou? Èske nou wè ap gen yon pakèt pwogrè oubyen e nou pa wè avni nou la nan Chili menm? Se kite la ki solisyon nou? Bon, m panse ke kesyon sa m poze nou an, gen anpil moun k ap swiv li, e nou menm tou nou gen anpil moun k ap swiv nou, fò n konn sa. Lè w pale de Tricia, lè w pale de Ashita, se de moun ki trè popilè sou Facebook lan, e ki trè koni isit nan Chili. Kidonk, nou gen yon pakèt jèn ti medam ke nou pa menm atann, nou pa menm konnen k ap leve, ti pepinyè yo, yo pral pi rèd ke nou. E k ap swiv nou. Kidonk, m ta renmen nou di m kijan nou wè avni nou nan 5 an ankò, n ap gen 30 an. Bon, m p ap di 10 an, nan 5 a 7 an ankò. Avni pa nou oubyen avni jèn yo? Avni pa nou. Apre, m ap poze nou kesyon sou sa. Kòman n ap wè avni jèn sa yo? Jan nou wè yo ap avanse la. Avni pa nou, kòman nou k ap jere tèt nou nan moman an la, e nou k ap jere game nan, e nou k mèt beton an nan moman an, e nou k kenbe kòn nan, e nou k barikad. E nou k barikad kou. Ok. Tricia di m pou m reponn anvan, ban mwen. Nan 5 an ankò, m ta sipoze, yes, an koup. M ta sipoze gen yon bebe paske m renmen pitit anpil. Ok. M ta renmen gen yon bebe. Oh, poukisa mesye yo di wouch sa? Bebe, oh! Bèl bagay, w ap pale de bèl bagay la nan moman an. Ya, ya, bèl bagay. N ap salye Franco Taw Taw k anba live lan. Bèl bagay. Balanse. Mwen ta renmen gen yon bebe, pa fòseman marye paske m pa fin kwè an koup fòk ou marye non. Depi w gon moun ki renmen w, ou renmen moun nan tou, m panse ok. M ta sipoze gen plizyè peti. Mwen pale, mwen pale, se yon kòmantè m wè la, aprè m ap li kòmantè a pou nou. Mwen pale. M ta sipoze genyen de pwojè, de feyton ki ap pase nan TVN. M pa konn si nou te konn sa, mwen gen yon pwojè avèk TVN la, yon bagay kowonaviris la ki kanpe l. M ta swete mwen genyen plis ke 5 lòt pwojè ankò ansanm avèk TVN oubyen Mega, kenpòt jan l ye a, m ta swete rive pi wo. M ta swete pou mari m pou mwen sèl paske li poko fin pou mwen nèt nan moman la. A konbyen pousan l ye la menm? M ka priye pou ou sè m. Li a 50 pousan. M ka met priyè pou ou? M ka kenbe w nan lapriyè? Ede m priye. A konbyen pousan l ye la? A 50 pousan? M ap kenbe w nan lapriyè sè mwen. M ta renmen l a 100 pousan epi m ta renmen gentan konvèti tou. E ou di yon bèl bagay e nou p ap ri sou sa non paske nou konnen se meyè chemen an but mwen menm m pa di m pa di m swiv liy nan jan l sipoze ye epi n ap salye Ti Reji Ti Reji an flannè ay non sa m ba li ki nan studio avè nou e m pa di m sou liy nan dwat ki se e swiv e Sa Bondye di, men kanmenm mwen se a 50 pousan m fè l. E Tricia, ou menm m ta renmen ou di m kòman ou twouve avni w nan 5 nan 5 an ankò, nan 7 an. Ke ou gentan marye ou menm, ou gentan trè lwen a lavi an. M gentan marye. Ou gentan gen pitit. pi gwo rèv mwen mwen menm, nan 5 an m ta swete pou Bondye fè m, menm lè m ta Chili, oubyen menm si m pa ta Chili pou Bondye ta fè m rive pi wo, lè m ap di pi wo. Mwen, rèv mwen, se gen nan men m epi pou m ap ede anpil jèn, li mèt rete Ayiti nan nenpòt peyi ke li ye a. Anpil timoun ki nan nesesite, fanmi ki pa ka okipe, mwen menm sa se rèv mwen depi lè m grandi. Mohamed di pran l avan wi, okipe l, pran l okipe l. Non, paske mwen, mwen son, mete l nan daypè. Mwen se youn nan timoun ke menm ke m te gen manman, manman m te la, m se youn nan timoun ki leve nan NPH, nos petits frères et sœurs. Ok, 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 Tabarre. Tabarre, ya. Mwen leve, mwen jwenn an pakèt moun ap ede mwen. Ok. Si moun mwen ye jounen jodi a, se gras avèk nos petits frères et sœurs. Kidonk, menm travay sa mwen te leve, mwen te jwenn anpil moun ouvri bwa ban mwen, kòmsi ban m èd pou te ede m moun mwen ye jounen jodi a, mwen ta renmen fè menm bagay la. Kidonk, m ap mande Bondye, anvan m mouri pou l mete nan men m. Ou poko ap mouri Tricha. Anvan m mouri, m ta renmen se pi gwo rèv mwen, pi gwo rèv mwen, se mete nan men m epi pou m ede, pou m ede moun ki nan posibilite. Kòmsi timoun, ede timoun al lekòl, ede moun ki malad, ede moun ki sou kabann lopital, m ka ouvri yon pansyon, m ka ede timoun kòmsi peye inivèsite pou timoun, an gwo, ede moun. Manadjè Mohamed di chòche pran lavan wi. M ap pran w wi timoun. Fòk met daypè sou li tou wi, li di fòk met daypè sou li. Pou li rele miaw. Sa se rèv pa m, sa se rèv Tricha. Nan 5 an m panse ke Bondye ap gentan fè tout bagay pou mwen. Trè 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 bèl rèv. E trè trè bèl rèv e felisitasyon Tricha ou panse trè byen pou jèn kap leve yo e m pa konnen kounya la m ta renmen nou di m kòman nou konprann avni e pepinyè sa yo k pral pran kòn nan nan men nou m wè kòmanse ap goumen m wè yo kòmanse ap goumen la ap anraje sou Facebook la wi lè Djena yo lè Sofia M sezi wi, gen anpil. Gen anpil wi. Gen anpil wi. Genlè Tricha. Djena kòmanse fè m pè, kè m kòmanse ap sote. Ou di m la Oh oh a mande katouch. E Mohamed ou t ap fon ou t ap fon ou t ap fon modifikasyon sou sa? Ou ka enjoy nan mikwo m nan wi. Oh eskize m gen Berdina. Ebyen gen anpil? Ebyen gen anpil? M pa konnen yo non, gen anpil? Gen anpil, anpil. Ay di la nan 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 1 an ankò la mwens ke 6 mwa, swit pousi ap pase mòd. Hey, zen. Sa mande, sa mande yon katouch wi. M pa ta renmen pou yo rive nan level swit pousi. Yo ka swiv yon lòt moun. Non men swit pousi non bèl level wi, e pijon li ye wi. Pijon kap manje pijon. Ah, m pa bezwen yo pijon. Pijon kap manje pijon. Pase, ey, m pa konnen si m pa konnen si w swiv, si w swiv sa. E kòm Ashita di l pa gen moun k ap viv avè l. Si w swiv sa, pandan swit pousi egziste a, chanpou k te konn fè w on mwa nan twalèt la, fò w verifye l byen wi pou w wè konbyen tan l fè w. Ah, m pa nan bagay sa yo. Ou si? Ou si? Fò w veye, fò w veye misye byen wi. Non. Fò w met kontwòl sou misye wi. Nan sans sa, m pa gen pwoblèm. Li pa konn di w, li pa konn di w l al nan twalèt, li pa konn di w l al nan twalèt, li pa janm tounen? Sa, bagay sa e pou 2 nèg ki bò kote w la, wè, 2 di. Oh, sorry. M te anvi di sa. Desepsyon. E bon, ki nou pa di m non kijan nou wè avni ti medam sa yo. Ou di m vrèman Djena kòmanse fè w pè, lè Sofia yo, e lè Black yo, lè Esther, lè Berdina yo. Kòman nou kòman nou konsevwa medam sa yo? Bon mwen menm lè m di lè Djena, Sofia tou kòmanse fè m pè a, se pa nan sans, se pa, se pa nan sans nou menm nou panse a, mwen yo kòmanse fè m, ok, mwen pa di. Leswa, l al ba w lannwit, l al ba w, l al ba w nan wout leswa? Non, Oh bon, si l kòmanse fè pè. Lè m ap gade Sofia, espesyalman Sofia paske se yon bèl ti fi. Son moun mwen fwote ansanm avè l. Se pa sèlman bèl fizikman non, li bèl tou moralman. Trè byen. Li se yon timoun ki gen anpil talan lakay li. Sofia? Ya. Yeah, son, yeah. Ok, yeah, li, yeah, m wè l, m wè l vrèman konn danse. E pa, e pa, e pa, li konn danse? Eh, m wè sa, ay. M wè sa, ay, ay. Li se moun, li se moun, li se moun moun mwen. Li se moun moun mwen. Pijon, pijon, pijon fèk kare manje pijon depi lemond è mond. Li anba live la, l pa pale. Non, zanmi w mèt pale, frè m. De madanm ou m ap pale. Non, li poko fè sa. Sofia se yon, se yon jèn fi ki hot anpil. Ok. Li gen may. Non, m konn wè Sofia ap fonksyone devan m epi m di, oh. Mwen m pa jèn Sofia se yon jèn fi, m wè Sofia se yon krebete li ye mwen. Oh, oh, oh. On timoun, on ti bebe Sofia ye. Ya, li se yon ti bebe, ok. M pa kwè Sofia gentan gen 18 an, li se yon ti bebe. Yeah, enben se konsa. Men, w ap pale de 5 an ankò, ou te di nan 5 an ankò kòman n ap wè yo. Nan 5 an ankò, l ap kraze sa. Nan 5 an ankò, se Sofia k ap nan plas mwen an. Oh. Kwè m si w vle. Make sa m di w la. Ou wè sa m ekri a la? Sofia, felisitasyon. Make l epi mete l la. Felisitasyon. Li ka pa gentan rive Mohamed. E kòman nou konprann, kòman nou, e m ap poze nou yon kesyon, m ap poze nou yon kesyon pou yon gran diva la tou wi. Kòman nou konprann Manmi Jay nan tan pa nou? Ay nou konnen, nou konnen. Ay nou konnen, ay nou konnen menm nou menm nan. Ay nou konnen menm nou menm nan. Manmi Jay gentan granmoun. Manmi Jay remèt kòn nan. Manmi J, Manmi J m renmen sou pwent li ye a la. Li sou bon, li sou bon liy nan. Li sou bon liy nan. Non, e. M ap swete pou l rete konsa jan li ye a la. Paske Manmi J sa mwen menm mwen renmen. M pa t janm renmen Manmi J ki te Manmi J avan. Ok. Men ou konnen Trisha, m panse se tout moun ki konsa wi. Chak moun gen yon moman foli, chak moun gen yon moman M panse li sou bon liy nan e felisitasyon pou li, bwavo. E Marenn, marenn nou felisite w e Manmi J. E nou gon kesyon espesyalman avè w Ashita. Ke tout moun ta renmen konnen ke ou pa janm fin klarifye sa. Kote ke ou pale, m pa konnen, di betiz, pale fò, men ou pa janm klarifye sa. Ki egzakteman pwoblèm ou genyen avèk Djoulie nan 2, 3 minit pou eksplike nou? Trè rapid. Nan 2, 3 minit, si w mansyone non l ankò la, m ap soti. Non, ou pa respekte, ou pa respekte yon radyo. Sa pa sipoze fèt. Premyèman, ou pa respekte tèt ou. Paske ou gentan nan plas pou pale de sa k fèt lan. Djoulie pa la. Sa k fèt la, m pale de li deja. Se yon bagay ki gentan fèmen. Blood Sound, E pa Blood Sound, talè, talè. E pa Blood Sound k ap swiv ou la avèk PDG, avèk Mohamed, Trisha. Non, moun sa yo abitye avè w anpil. Ay de m rive nan pwogram nan, w di Blood Sound, ay, bon m pran yon kou, pran yon kou avè m. Trisha, pran yon kou avè m. E, ay, nou konnen w anpil. Men, raple w ke Ou sou yon live la ki gen 150 moun anba l k ap swiv ou. Gen moun, e tande yo tande Ashita. E wè yo wè w Ashita, men wè yo janm ouvri bouch menm di bonswa Ashita. Ke yo ta renmen konnen egzakteman kisa k pase. Ou pa ka di sa paske li se moun l ap viv. Ou se moun tou w ap viv. Gon respè ou sipoze genyen pou Dye paske nou se sè. Èske m sipoze reponn Trisha? Ou ka pa reponn si w vle. Sa pral depan, ou ka pa reponn. Ou ka pa reponn si w vle. Ou pa gen minòt la, pa gen polis la. Non men m panse ke m te ka, sa pral depan li menm li ka pa reponn. Sa k fè sa, paske bagay sa se yon bagay ki te pase. Epi n ap salye, epi n ap salye Fat. Non gen anpil moun anba live lan ki ap mande sa, e sa k fè m raple m de sa. Paske w konn kòman moun yo ye, moun yo plis kòmsi renmen, depi se yon zen ki te yo te wè ki kon pran. Men èske nan moman an la pa gen anyen ant ou menm avèk Djoulie? Kote ke ou rete nan limit ou, pa gen joure, pa gen rache pit. Si ou pat mansyone non l la, ou pat sonje non sa. M pa tap janm sonje l. Bon trè byen, m ta swete l ret konsa nèt ale pou tout tan. E m pa konnen ki mesaj nou te ka pote pou jenès e pou jenès lan e kominote ayisyèn nan espesyalman e nan Chili e tankou jèn ki an koup yo. Paske nou konnen gen anpil moun la ki trè jèn ki an koup ki pa vrèman konn kijan yo jere relasyon yo, tou sa. E lòt mesaj nou te ka pote tou, m pa konnen but m ta renmen nou avanse. Chak lè w di an koup la tèt mwen fè m mal. Paske w ta renmen sa. Ou ta renmen sa. E kwè PJ, e kwè PJ gon kwafè. Ou ka jere koup ou ay. Ay. E ou pa benyen bagay non, ou ka jere sa ay. Paske nou pral pran mesye bon mwen m te vle laji kad lan pou e m pa konnen èske gen moun la ki ta renmen poze kesyon e pandan n ap pran pandan n ap pran mesye yo epi gen moun ki ta renmen poze medam yo kesyon paske medam yo ap toujou la e PDG ou ka met yon nimewo pou nou sou bagay lan nan ekran an kote ke moun ka rele e Black Diamond m pa konnen si w gen kèk ti Ki yo rele bon non exactement Black Diamond se sa? Black Diamond ka pase poukisa w pa pase la? Jesso? Blood Sound kòman kòman vi an koup ou a ye? M tande w te plase. Bon eskize m wi pou kesyon an paske depi talè m poze nou kesyon. Trisha ap plede tige m depi talè a la m di pou m poze w kesyon an. Exactement. M oblije poze w li. Blood Sound kòman bagay yo ye la? E m ap di w yon bagay. Show sa se show m li ye. Lè w bezwen konn kòman bagay yo envite m nan show pa w la. Ou pa dakò? La e mwen ki gen dwa poze w kesyon. Talè, talè, la, talè, la, tande, non, non, mwen menm m envite nou la pou m poze nou kesyon. Pou m pale, pou m pale, e, pou nou pale de tèt nou. Ou konprann? M pa envite nou la pou nou poze m kesyon, pou m poze nou kesyon. La se show pa m li ye. Nou menm, nou menm, depi nou bezwen e konn kisa kap pase, m konnen nou se moun ki gen moun dèyè nou, depi nou nèk ouvè telefòn nou, nou moute yon pakèt live, envite m lakay nou, map chita map eksplike nou tout bagay nan show pa nou an, sa e show pa m. Kesyon sa m panse ou ka reponn li. Ou ka reponn li. M tèlman gen moun nan box mwen, map moutre w mesaj yo, moun yo ap mande m èske se vre Blood Sound gen fanm nan kay vre? Anpil bèl ti fanm ki anvi rive sou ou ap mande m èske yo mèt ale. Ke yo rive. Sa vle di ou pa an koup. Ke yo rive. Sa vle di ou pa an koup. Paske depi le monde mont pijon ap manje. A kiyès mari te, manman mari te ye? Pou kiyès li te ansent? A kiyès manman mari te ye? Pou kiyès li te ansent? E PDG ou ka met yon nimewo pou nou anba live lan silvouplè? Bay medam yo bay pa bay pa jere la. Met yon nimewo pou nou anba live lan.